Menm avan, fòk nou di Jakmèl, nou leve nan yon vil, jisteman, nou konstate aktivite yo pral reprann, piske yè, se te konje, men pou maten an, nou konstate genyen timoun ki deja ap pran direksyon pou ale nan etablisman respektif yo. E nou kapab di, jisteman, nou nan yon vil depi plis pase 15 jou, enben, nou nan blakawout total. Malgre n konnen Jakmèl se vil ki premye vil nan Karayib la ki te elektrifye, men abitid sa a, nou kapab di, li kòmanse disparèt, piske deja depi 15 jou, blakawout total nan vil Jakmèl, yon sitiyasyon ki enkyete manm popilasyon an ki jisteman pa t abitye, menm si avan te genyen sa n ta ka rele yon rasyonman, men pou moman sa nou kapab di sitiyasyon an vin konplike piske totalman pa genyen kouran nan vil la, menm si n konnen genyen Max Power ki te fè yon jèfò, gen kèk andwa nan vil la ki genyen kèk lanpadè, men sa li pa sifizan pou kapab elektrifye vil la. Alò, pou lenstan nou nan ri Lakomedi Jakmèl. Nou nan blòk sa jisteman piske gen manm popilasyon an depi plizyè jou gen ti plen k ap fèt, ti wounouwounou, piske elèv lekòl, manm popilasyon an ki abite nan blòk la toujou gen gwo difikilte pa rapò a move lodè y ap respire e pa rapò a divès machin swa lapolis te konfiske, swa gen de moun ki gentan jwenn liberasyon e machin yo rete la. Yo menm esplike nou gen machin ki la ki gen plis pase 9 lane, enben yo se yon ansanm de moun ki selon sa yo di, ta menm nan sitiyasyon yo p ap viv pa rapò a blokaj ki genyen nan ri sa ki aprè komisarya. E la moun ki konn Jakmèl, lè w rive nan wonpwen an e ou vire vè dwat e pou w ale nan blòk Lakobat, se nan blòk ri sa nou ye. Enben jisteman, enben nou pral apwoche sèten sitwayen yo menm ki regwoupe yo e jisteman maten an pou yo fè yon sitting jisteman pa rapò a sitiyasyon an. Enben nou menm yo pral di egzakteman ki sa k pwoblèm lan e kòman sa ye. Madam, jisteman m wè w la byen bonè, ou gentan leve, m wè ou yon ti jan boude, ou pa tèlman kontan. Ki sa k genyen menm nan blòk sila? Ok, lè maten vè zòn 8 è yo konn lage pipi lan rigòl la. Lè lapli tonbe, yo lage matyè fekal. Matyè fekal, twalèt ou di la? Wi, devan lakay mwen. Gen defwa pye w ap pile. Kounye a, gen defwa ou konn rete, menm manje ou pa ka manje, kè w plen, tèlman matyè fekal la. Se kèk vwazen k lage l oubyen kote l sòti? Nan komisarya. Wi, komisarya ki lage l nan rigòl la, anpena yo, zòn prizon yo. Men la kòman nou fè, gen timoun ki plenyen e nan moman y ap etidye sa konn bay pwoblèm. Wi, e chak fwa nou ale, nou te konn lè nou te ale nan delegasyon, majistra te di l ap ede nou e rezoud pwoblèm nan, yo pa janm fè sa. Alò ou menm sitwayen ou la tou, menm sa madanm lan di la, ou konn ap viv sitiyasyon sa? Wi, se, nou ta di sitiyasyon sa a, se yon sitiyasyon de tou lè jou. Sa fè dèzane, depi aprè la montée de mesye Martelly kòm prezidan, ebyen nou pa janm wè machin APENA vin netwaye twalèt ki nan prizon an. Di non pa konn sa, men yo ka fè l. Non, sa fè nou wè yo pa fè l, se paske, ebyen, prèske chak 2, 3 jou oubyen semèn, ebyen, twalèt yo se nan rigòl la la nou wè y ap pase melanje avèk pipi. Donk, tout pase, tout zòn nan, tout bonbade. Lè yo pa lage twalèt la nan rigòl la, yo kite yo andedan, y ap veye lapli pou yo kapab lage yo. Donk, lè yo kite yo, yo sanble yo, yo sanble yo pil sou pil andedan. Donk, tout moun ki nan zòn nan nèt, tout bonbade. W aprann sa oubyen ou viv sa menm ak zye w, piske nan moman m ap pale la, m pa respire yon movèz odè, jisteman. Wi, men, talè konsa la, ou pral, ou p ap ka respire menm. E se sa k fè nou vle sezi de opòtinite sa a ke Karayib ofri nou. Nou salye osi Bob C, Pierre Renel, Guerrier Decel, ke nou vle di mèsi osi pou Radio Métronome, ke l ba nou a Jakmèl, k ap fè yon bèl travay nan depatman Sidès la. Nou salye Metè Hernando tou. Ebyen, nou vle pwofite pou nou atire atansyon popilasyon Sidès la, pou nou ta di jakmelyèn nan, de sitiyasyon sa ke n ap viv nan zòn nan. E se pa ri de la Comédie sèlman ki viktim de sitiyasyon sa a. Ni depi se moun ki nan tout blòk la nèt, menm si w nan zòn Lakou Nouyòk, ri Bovè sou lopital, se de van an pran twalèt la, li distribiye l nan yon pakèt artè nan vil la, ki rann ke, keseswa timoun lekòl k ap etidye yo, nou pa kapab. Ou pa ka manje yon manje, ou pa ka bwè yon vè ji. Lekòl la ki tou prè nou la a, Kondansè Lewa, yo pa ka travay nan moman, bon, sitou nan moman lè lapli ap tonbe, ebyen yo pwofite, yo lage twalèt yo. Donk tout moun. Alò, lè w ap dekri yon sitiyasyon konsa, Jakmèl, lè w pale de Jakmèl, yon sitiyasyon parèy. Wi, Jakmèl gen yon twò bèl pase pou se sa pou n ap viv ladan. Paske lè nou konsidere pase Jakmèl, nou pa ta dwe nan sitiyasyon de twalèt kòm y ap pale a Dubaï, kòm si w ta di nou transfòme an yon Dubaï. Nou te gentan Dubaï depi avan evènman Dubaï la. Donk, se sa fè nou lanse yon kri dalam, yon SOS. Pa egzanp, yo bloke zòn nan. Si w gade la, w ap wè zòn nan bloke. Tout vye kakas machin, machin yo te arete, machin moun vòlè, donk machin ki an kontravansyon. Donk tout machin sa yo, yo bloke ri a, yo bloke zòn nan, nou fèmen. Pa egzanp, w ap gade gwo kamyon sa ak la a. Men, menm yon moto pou l pase, si l gon pasaje dèyè l, l oblije fè pasaje a desann pou l ka pase, pou l jwenn yon ti kwen pou l kwense. Yo fèmen zòn nan. Kòman n ap viv la menm? Donk, nou izole, nou izole. Lè w konsidere pase ri sa a, ri de la Comédie a, lè w konsidere pase devan komisarya sa a, jan se youn nan zòn ki te pi bèl, ki te clean, ki pwòp. Gade, gade gwo kamyon sa a k anfas mwen la. W ap wè se yon depo fatra ki anba l. Yon kamyon ki nan prè de 10 an depi l la a, yon kamyon yo te konn ap fè vòlè, yo te konn ap vòlè bèf avè l. Enben, moun sa yo lage, malgre sa, men kamyon an rete la, kawoutchou pouri, machin nan pouri, malgre sa pa gen anyen. Tout demach nou fè pa abouti a anyen. Nou fè demach? Wi, nou fè de demach oprè de la meri, nou fè demach oprè de la polis, de la delegasyon, pa gen anyen ki fèt. E nou pa bezwen pale w. Si nou menm ki nan kominote a, n ap viv sa n ap viv la. Si nou menm ki nan kominote a n ap viv, qu'en est-il des policiers? Qu'en est-il de policiers yo menm k ap fè travay sa? Paske yo a vos ordres, yo pa ka, sa n ap fè la, yo pa ka fè l. Men nou menm nou fè l pou yo. Polisye yo pa viv. Yo pa viv. Vwa pou prizonye yo. Sa vle di ou panse sitiyasyon sa polisye yo viktim de li? Men se la a. Men komisarya se la a li ye. Si se nan komisarya yo ye, si se nan komisarya yo ye podyab, ou ka konprann sitiyasyon yo. Donk sa vle di moun sa yo se moun yo nan 5 an, nan 10 an ankò. Kansè ap touye yo. Kansè ap touye yo, y ap fè kansè nan sèvo, y ap fè kansè di san. Y ap mouri. Depi e moun ki nan kominote a la, si biwo santral APENA ki te konn voye machin vin pran twalèt yo pou nou, enben sa pral gen nenpòt 15 a 20 tan li pa fè sa, enben nou swete ke kri sa a rive bò kote l. Donk nou yon otèl anfas la, yo pa kapab, yo pa ka fonksyone paske yo pa, men madam sa a la, l ap pral, li pral pale avè w, li gen yon estidyo la, li pa ka resevwa kliyan, nou pa ka resevwa moun lakay nou, si n ta gen yon moun ki sot yon lòt kote ki vin pase 2 jou avè nou, yo pa kapab paske sant lan ap touye yo, yo pa ka dòmi, ou konprann? Donk, se tout blòk la nèt. Ou wè gade, ou mèt gade, si te gen kamera la, ou t ap filme sa yo, pou montre sitiyasyon nou menm ki nan rue de la Comédie a, ki dans les environs du commissariat de Jacmel. Donk, tout zòn nan, nou bloke. Si nou gon machin la, nou te gon machin yo mete la avan yè, se demach m al fè. Si gon kouri, e gon dife k pran nan kay sa la, sa akoz machin ponpye a pa ka pase, kay la boule. Donk sa vle di nou bloke. Nou bloke. Ou konprann? Jamèl li gon twò bèl pase pou se sa n ap viv jodi a. Pou se a sant twalèt n ap dòmi, se a sant twalèt nou leve, se a sant twalèt, sou sant twalèt la. Mwen di w avan yè, 18 me, nèg sa yo ba nou yon serenad. Yo ba nou serenad, yo fè tout jounen avèk sant twalèt la. Nou pa ka, m pa ka manje, m pa ka. Fete nan fason sa nou fete drapo. Wi, yo fè, nou fete drapo a anba odè twalèt la. 18 me a, se sa yo ofri nou menm. Moun ki te nan parad yo, enben, e kwense yo kwense kò yo, fofile kò yo nan machin la pou yo pase. Paske yo bloke katye a. Katye a bloke. Ou konprann? Yo bloke katye a. Donk nou pa, finalman nou pa konn a ki sen pou nou adrese nou. Donk nou lanse yon kri dalam bay lèzotorite konsène. E se si toutotan nou pa jwenn solisyon an, nou fèk kòmanse pran laprès pou yo, n ap pran près nasyonal, près entènasyonal pou nou fè konnen ke sitiyasyon sa li pa yon sitiyasyon imèn, se yon sitiyasyon enfra-imèn li ye. Nou pa ka viv pou moun yo anpè, n ap viv an tout trankilite. Nou ap viv an tout trankilite pou moun yo. koupe trankilite nou. Nou pa kapab viv. Men poukisa se kounye a sa monte nan sitiyasyon? Non, paske nou wè se, nou t ap pale sa lontan o nivo de vil lan. Kounye a, nou santi nou pran yon lòt nivo, bagay la pran yon lòt dimansyon. Donk, yo montre nou yo p ap jwe avè nou, donk, y ap bonbade nou avèk sann bòlèt. Donk, nou di fò nou, nou menm tou, fò nou pran yon lòt nivo avèk kesyon an. Paske si nou kite l rete konsa, e konsa Ayiti ye wi, depi w wè pwoblèm nan poze, ou kite l, ou pa janm pran, ou rete pasif, enben, ou pèdi. Donk se menm jan avèk pwoblèm ensekirite a. Gad tann dat Matisan t ap bay pwoblèm. Yo t ap bay, yo pa t janm okipe yo. Se nan labou, nan dlo sal yo t ap viv. Kounye la a, enben apa Matisan e li k chèf peyi a kounye a. Madam, ou sitiyasyon ou viv li tou? Sitiyasyon twòp pou nou, nou pa kapab ankò, nou gen timoun lekòl. Lè nou gen moun ki vin lakay nou, moun nan pa ka respire, li pa ka fè inèdtan. Gen biznis bò sa ki pa ka fonksyone. Pa gen kote pou moun pase ni a yon timoun sou yon moto, machin, fatra, twalèt, tout kon sèl nan zòn nan. Sitiyasyon sa twò di pou nou, nou pa kapab avè l ankò. Gen leta Jakmèl, gen otorite, fòk otorite di yon mo pou nou paske se moun ki ret nan zòn nan tou. Nou pa kab esplike yon twalèt chak jou nan nen nou konsa. Lè lapli, si nou chita nan zòn nan bò lari a, nou oblije antre, kach nen pa ka fè anyen pou nou, odè atè a twòp, pis se twalèt. Bon, lè maten, lè maten menm, depi yo fè 6 è di maten, ou pa kapab avèk se pis, pis, si w gen yon kòb, menm yon kòb ou gen tonbe nan zòn nan atè a, ou pa ka bese pran l paske sant lan fè, lè w fin bese pran l, tout sant lan ret nan men w, ou pa ka menm lave men w menm. Twòp pou nou nan zòn nan la. Paske bon, yon komisarya kon pa gen la sal avèk fatra twalèt nan eta sa. Fòk gen direktè lapolis la la, gen lòt chèf epi yo di yon mo, paske se yon zòn li ye la, yon vil pa, yon komisarya pa ka nan yon vil pou sitiyasyon an di konsa nan figi moun. Vwala, Guerrier, sa se kri ansanm manm sitwayen ki abite nan ri Lakomedi Jakmèl. E la yo vrèman yo an kòlè pa rapò a sitiyasyon sa k ap evolye, kote selon sa yo esplike, enben gen twalèt ki souvan soti nan APNA Jakmèl la ki devèse nan blòk la e ki lakòz yo nan difikilte jisteman pou yo kapab fonksyone e yo pale tou de ansanm machin ki gare devan nan blòk la ki bay gwo difikilte jisteman ki anpeche yo viv. Alò, direktè Colson, lekòl ou nan zòn nan, kòman sa ye pou ou? Anviwònman an pa bon ditou. Bagay la yo grav anpil, sitou lè gon bagay yo lage nan komisarya, lè yo lage li, a, tout sa m ta di la, pastè a gentan di w li deja. Men, reyèlman, m gon sal de klas, m oblije fèmen sal de klas la. Sal la fèmen? Oh, lè bagay sa ap lage, ap sikile, ou pa ka respire non. Pa gen anyen ou kapab fè non. Menm katye a, tout katye a wi. Donk, ou pa gen chwa non la. Vwala, nou fè yon ti pale avèk Colson, se direktè yon lekòl nan zòn nan, ki li menm di genyen menm yon sal li oblije fèmen l pa rapò a sitiyasyon an ki vrèman konplike nan zòn sa ki se zòn Lakomedi, alò nan Jakmèl, ki jisteman, jisteman pou ke nou, alò fò m di w gen manm popilasyon an ki sanble yo pral nan komisarya, jisteman, e yo ap deplase, yo pral devan jisteman komisarya a pou yo fè, pou yo montre e pa rapò yo pa fin dakò ak sitiyasyon an, e la yo ap deplase jisteman e pou ke yo ale devan komisarya vil la, e la nou konstate genyen kèk polisye ki yo menm ap vini pou asiste a sitiyasyon an, men Pa gen posiblite, Elie Daveus. Nou ta jwenn swa responsab APNA, petèt ki li menm ta ka di èske li vrèman okouran de yon sitiyasyon parèy, men nou konnen estrikti lapolis la, yo p ap pran lapawòl nan nenpòt sitiyasyon, men nou ap rete pou ke nou ta jwenn si toutfwa ta genyen kèk responsab nan o nivo lapolis ki yo menm ta kapab pale de sitiyasyon. Alò fòk nou di, la, manm popilasyon an, yo envesti devan komisarya pou kapab fè kri yo pase pa rapò a sitiyasyon an. Alò fòk nou di pa rapò a lòt enfòmasyon ki kenbe aktyalite a, genyen 15 anseyan nan Sidès la ki yo menm nan jou k pase yo te resevwa onè ak merit. Se direksyon depatmantal edikasyon Sidès la atravè jisteman ministè a yo te benefisye posiblite sa ki pèmèt yo jwenn onè ak merit poutèt kalite sèvis y ap ofri depi 10 lane nan sistèm lan. Epi fò n di tou genyen gwoup edikatris ak edikatè nan Sidès la pou yon nouvèl edikasyon, Jenèz, yo menm yo reyalize yon jounen refleksyon jou k pase yo, jisteman nan Basen Ble. Yo òganize li kote yo soti avèk yon rezolisyon kote yo fè kwè atravè dokiman sa yo swete gon salè de baz pou anseyan lekòl piblik yo avèk piblik e prive yo. Epi tou, yo swete gen yon edikasyon ki inifòm sou tout tèritwa, epi yo espere tou fòk genyen pwomosyon ki bay, ki baze sou esperyans avèk konpetans, e yo espere tou mete anseyan li vin yon karyè ki vize transfòme sosyete a, selon Jenèz ki se yonn nan sendika anseyan nan Sidès la ki yo menm fè refleksyon sa nan dat 17 me a ki te jounen nasyonal anseyan yo nan Sidès Guerrier. Alò fòk nou di nan moman manm popilasyon an yo devan komisarya pa rapò a sitiyasyon yo denonse ki gen rapò avèk matyè fekal yo di ki ta soti nan jisteman APNAV la. Alò de tout fason nou pral ale bon sitwayen m wè ou menm ou move la sa w genyen menm? Bon, o pwen de vi sanitè, se yon bagay ke n ap sibi lontan. A chak fwa ke lapli a tonbe, se tout moun kouri antre, se pase bazilik nan nen w, kouri antre, nou pa kapab. Ou jwenn fèy bazilik la? Bon, nou toujou gen ti misolin pou n pase anba nen nou, paske nou gentan konnen se yon erè ke l ye depi l maten, li pral fè 8 è, sant pipi konsonme an, yo lage l pou nou. Twalèt, tout ap bonbade nou anba. O pwen de vi sekirite, machin polisye yo pa sikile anba nan ri Dlakomedi a. Poukisa? Kaskad machin avèk fatra rann ke w pa ka desann. Sa vle di komisarya vin izole ri a. Nan tèt la, komisarya annik bare epi anba nou menm nou sibi tout jan de dechè k ap desann sou nou. Nou pa kapab. Wi bon, sa ou di a mwen konprann li paske se yon bagay ki ka trete fasil. Paske jounen jodi a la fòk lapolis men prepare kèk bout tè. Paske gen yon pakèt tèt nan goumen ke jounen jodi a la nèg yo pa janm prepare yon pakin. Si yo pran tè yo fè afè pa yo avèk li, yo pa janm prepare. Paske nou gen yon pwen bò komisarya a la, yon pwen sa bloke jounen jodi a la, pa gen moun ki ka sikile nan yon pwen sa la. Paske yo bay lè de bò pou machin sikile. Men jounen jodi a l pa fèt. E pandan m ap pale avè w la, afè twalèt la nan komisarya a, se pwòp APENA k fè l. Lè lapli tonbe, se lè a yo flush twalèt. Yo flush twalèt. Vwala Guerrier, nou kwè jou kapab bare lalin, enben nou rive devan komisarya la, jisteman nou konnen nan estrikti lapolis tankou nou t ap di li, enben li fò difisil pou ke yo ta kapab yo menm di yon mo pa rapò sitiyasyon an, piske nan moman sa pòt pawòl lapolis la nou kwè l pa prezan e responsab APENA yo pa ka pran lapawòl nan nenpòt sans, enben se vwala sitiyasyon an ki ap pwodui nan ri Lakomedi Jakmèl pa rapò a sitiyasyon nou sot esplike la. Vwala, mèsi anpil Eli Love, donk Ayiti, peyi espesyal, hein, pou nan tan n ye la, pou n ap.